Zanmi patou, m salye w dan le non pwisan de Jezi. Nan okazyon sa se lè pa w la, moman pa w la, lè de la priyè. Se toujou menm moun nan, frè w, zanmi w, Jean Baptiste Edmond. M salye w dan le non pwisan de Jezi Kris, lè de la priyè. Sa se lè de la priyè. Ki antre lakay ou zanmi m. M ap mande w pran pozisyon nou pral priye ansanm. Zanmi Brezil yo m salye w. N ap kòmanse priye konsa. N ap kòmanse adore l. N ap li yon vèsè pou ou. Se lan livre Psaume 118, le verset 8, ki di, Mieux vaut chercher une refuge en l'Éternel au lieu se confier en l'homme. Bondye beni w. Bondye pwoteje w. Se konsa n ap kòmanse priyè aswè a. Anfen ke non l va beni. Anfen ke non l va egzalte. M salye prezans li nan lavi w zanmi m. Kèlkeswa kote w ye a, ke le non de Jezi swa beni. Ou menm ki t al travay ou antre an byen. Ou ta sipoze aksidante frè m. Men Dye fè gras. Ou ankò antre lakay ou zanmi m. Se yon gras anplis wi frè m. Gen moun ki te sòti k pa antre lakay yo. Swa k fè yon aksidan. Gen k antre lakay yo an mòso pye tou. Men ou menm Dye fè gras ou sòti ou antre, se yon gras anplis. Kounye a m salye l nan prezans ou frè m, sè m. M salye l nan prezans ou zanmi YouTube yo, m salye le non de Jezi. M salye la trinite nan lavi w frè m. Mieux vaut chercher une refuge en Dieu au lieu se confier en l'homme. Mieux vaut chache yon refij lan Letènèl tan pou konte lan moun. Se konsa n ap pati priyè a wi. Mwen di w mèsi Dye damou paske w prezève lavi chè entènot nou yo. Gen ladan nou te sòti al travay ou pwoteje nou Jezi. Ou te, nou t ap manyen dan zam a fre ou te pwoteje nou, ou pa t lese n aksidante, ou pa t lese al jwenn nou sou kabann lopital. M di w mèsi pou sa Dye damou. Men kounye a pandan ke n pral priye ansanm, pandan ke n pral pase kèlke minit nan la prezans de Dye, m pa konn pozisyon w ap pran zanmi m, pou n glorifye non Jezi. Amèn, amèn. Zanmi m pa konn nan kiyès ou kwè nan moman sa. Nan fen ane a m pa konn si se sou yon moun ou met espwa w. Men m vin di w met espwa w sou Jezi. Jèn fi, jèn gason, m vin di w chache pito wayòm de sye. Chache pito asire w lakay Bondye frè m. Olye pou kontre sou gran frè w la. Olye w konte sou gran sè w la. Olye w konte sou zanmi w lan k chèf la. Pito chache pwoteksyon bò Bondye pito. Se sa l di la wi dan le Sòm 118. Le vèsè 8. Mieux vaut chercher une refuge en l'Éternel que de se confier en l'homme. Zanmi mwen vin di w, kèlkeswa moun ou ta wè k di l ap ba w sekirite, ki te ka di w l ap avè w nan mond sa a, l ap avè w pou yon ti kras tan. Osea m te ka di l ap avè w pou yon nonb de tan. Men Jezi la pou toutan frè m. Jezi ap avè w pou toutan zanmi m. Sèlman fè l konfyans. Si l te pale pou Laza, se pa pou l pa ka pale frè m. M salye prezans Jezi nan lavi w zanmi m yo. M santi gon jèn fi k sipoze tande pawòl sa a. Ou konte sou moun twòp. Ou konte sou gran frè w la k Lèzetazini an. Ou konte sou manman w lan twòp. M vin di w konte sou Jezi pito. Aprèmidi an lage tout kò w sou Jezi. Amèn. Yon lòm mòtèl ka kite w, men m vin di w Jezi pap kite w. M pa konn sou kiyès ou te gen refij ou. M pa konn sou kiyès pwoteksyon w te ye. Men m vin di w aprèmidi a frè m, chache pwoteksyon bò Latrinite. M pa konn si se lon mouchwa nwa pwoteksyon ye. Bon, èske se la refij ou ye zanmi m? M vin di w dezòmè, lè de lapriyè vin di w, chache refij ou bò Bondye. Li pa tankou sila k te di, si m te lachwal mwen pa ta mouri. Se sa k fè m aksè devan w pou m prezante nan lè sa a. Paske w se Bondye Toupwisan an. Ou se sèl avoka. Lè w kanpe lè yon pwoblèm, se ou pou gen batay la. Paske w se vrè Dye Toupwisan an. Men chè ami entènot, m ap mande w kote w ye. Mwen ki te konte sou yon manman, yon zanmi. M vin di w dezòmè, chache konekte w anwo pito. Amèn. Nou konn kòman sa ye nan koutim ayisyen. Lè epòk desanm nan rive, ou toujou espere yon bagay. Men m gon grenn bagay mwen sipoze di w zanmi m. Moun sa ou espere k ap voye ti tchotcho ba ou a, ou pa menm konn si l p ap fè aksidan, si vi l p ap pèdi nan fen ane a. Ou wè ki ka w ki konte sou moun? Se lage w nèt nan Jezi zanmi m. Se fè laplanch lakay li. E m vin di w aswè a, depi w dakò Kris plede pou ou gen bagay w ap pèdi. Depi w dakò Kris plede pou ou frè m, gen kèk moun ki p ap ka zanmi w non. Paske depi w jwenn wayòm, gen kèk bagay ki p ap ka dakò avè w. Men kounye a Dieu d'amour, amèn. Men m ap mande w kounye a papa, depi se moun k ap chache w, fè yo gras kite yo jwenn ou Jezi. Depi se jèn fi, jèn gason nan lè sa Dieu immortel, Dieu invisible, k ap chache w, mwen deklare dan non pisan de Jezi, ke w lèse yo twouve w paske w se doktè yo. Gen de jèn fi k bezwen moun pou konseye l. Gen de jèn gason k ap fonksyone san l pa gon konsenye. M ap mande w o non de Jezi Kris, konseye yo pou nou Yawe. Ou ka fè gras papa. Kanpe defann nou Yawe. Dezòmè apati de aswè a, gen kèk oditè ki di yo pa dakò pou yo konfye nan lòm ankò. Yo vle chache refij yo lakay ou. Yo vle demere alabri ou papa. Libere nou Jezi. Fè gras papa. Kounye a Joey monte je vizib. Gen yon jèn fi la k sipoze chanje fizi lepòl. M konprann li t ap viv nan inyorans. Li t ap viv nan inyorans. Li pa t konprann sa sa vle di chache refij lakay ou. Men kounye a l konprann Yawe. Manman nou ba l kapasite, ba l entèlijans. Pou l konprann lòm avè w pou yon ti tan. Se toutan sa byen ou gen, ou gen moun avè w. Men m reyalize Dieu d'amour. Ou avè nou tout lè sa bon, tout lè sa pa bon. M ap mande w o non de Jezi Kris. Kèlkeswa moun k ap rele w lan lè sa, kèlkeswa moun ki bezwen yon refij. M santi Dieu d'amour gen de jèn fi k bezwen yon refij. M santi Dieu montè de vizib. Gen de mesye marye lemonn bay pwoblèm ki bezwen yon refij. M ap mande w kounye a Dieu d'amour. Pase avèk yon vitès estrèm. Pase avèk yon dimansyon nou pa t atann. Pase avèk yon doub gras nou pa t atann, Dieu d'amour. Ka w di nan pawòl ou, ou se premyè, ou se dènye, alfa lomega, kòmansman e lafen. Mwen raple m, Dieu d'amour, ou al wè Jan nan zile Patmòs, ou pale avè l nan sinyati kreyatè w. Men kounye a w ap mande w Jezi, kèlkeswa moun nan moman sa, ki dakò bay lè de lapriyè yon ti tan, pou k dakò amèn, abòne ak kanal la, m ap mande w dan le non pisan de Jezi Kris, fè yo konnen w se refij yo, fè yo pa konfye nan lòm ankò, paske lòm se yon ti tan l ye, lòm amèn wi, lòm se kòm relèv, lòske van pase sou yo, yo tankou bagay ki pa egziste ankò, m ap mande w o non de Jezi Kris, lèse yo twouve w, lèse yo pran defans ou, lèse yo kanpe pou yo, Batay pou yo Dieu d'amour nan fen ane sa Dieu d'amour gen de moun ki bezwen twouve w gen de moun ki bezwen gras lakay ou gen de moun ki bezwen bagay lakay ou Jezi nan fen ane a Yahweh gen de moun ki te konte sou yon bòkò nan fen ane a gen moun ki t al kay yon bòkò paske l konnen bòkò a te ka ba l lavi M vin di w frè m bòkò pa ka bay lavi. M vin di w zanmi m se Jezi k bay lavi. M vin di w frè m moun ki konn bay lavi a l rele Jezi de Nazarèt. M vin di w moun ki dlo k bay lavi a se Jezi de Nazarèt. Men kounya dan le non pwisan de Jezi Kris, mwen deklare l m aktive l o non de Jezi Kris. Kèlkeswa flè satanik y ap voye dèyè w lan fen ane sa, mwen deklare onksyon levanjil la koupe yo an de. Kèlkeswa kote y ap lonmen non zanmi m, lan asyèt blan an, lan boutèy, lan, amèn wi, lan chodyè 3 pye, m deklare kounye a menm, ke sounami syèl la pete, zanmi ou pa bezwen pè ankò non, paske Dye kanpe pou ou, Dye avè w, Dye pap janm pa avè w, se sa l di wi, fais l'Éternel tes délices et donnera ce que ton cœur désire, men sa kè m dezire papa, se wè zanmi nou yo, zanmi nou YouTube nou yo, se wè yo an jwa, se wè yo, amèn wi, se pou mwen y ap demere lakay ou, se pou mwen y ap chache refij ou, paske lòm, amèn, li avè nou pou yon ti tan, men n konnen Jezi Kris, ou avè nou pou le tou le tan, ou avè nou pou toutan gen tan, men kounye a Dye w ap mande w, kanpe pou nou papa, aji pou nou Yawe, aji pou chè entènot nou yo, aji pou zanmi Facebook nou yo, m konnen w kapab Yawe. M konnen w gen kapasite Jezi. M ap mande w aji, aji papa. Gen de moun ki poko wè kòman fen ane a ye Jezi. Gen de moun ki di yo pap pase fen ane a doulè atwòs sa Jezi. Gen de moun kounya sa kap bal pwoblèm nan se yon maladi. Gen son dyab rasyal ki leve dèyè yo chak fen dane. Genyen papa se aksidan yo ta sipoze fè nan fen dane a. Map mande w o non de Jezi Kris pran defans yo. O non di san vèse de la kwa kanpe batay pou yo Dye damou. Mande w batay pou kèlke fanmi la Yawe. Gen de fanmi ki pap dakò Jezi. Gen de fanmi ki pa sipoze gen dlo lan zye ane sa. Gen ki te gen lanmò an desanm ane pase. Men ba ka ranje kò yo la pou y al fè yon lòt lanmò ankò. M deklare l m aktive l nan le non Jezi Kris. Ke yo pap ka aksidante, pye yo pap ka kase Yawe. Ke pwoteksyon w kouvri yo, ke lanmou patènèl la avè yo, ke lanmou bò kote w kouvri yo Jezi. M pa dakò Yawe, gen de moun lan wi, lan moman sa, lan lè de lapriyè, ki pa dakò aksidante, yo pap dakò non Yawe, pou yo gen lanmò lan fanmi an lane sa. An mande w kanpe pou yo Jezi, aji pou yo, Ka w di nan pawòl ou, Je suis Dieu, je suis l'alpha, l'oméga, kòmansman an. Amèn. Mwen raple m Dieu d'amour, ou di nan pawòl ou, si vous demande quelque chose sur mon nom, w ap kite m jwenn li. Men kounye a Yawe, tout sa m mande w pou zanmi nou yo, se lan non w m mande w li. M pa mande w lan non pa m non papa, paske m konnen m pa diy pou m ta, amèn, pou m ta priye w, men m priye w Dye damou, se paske m konnen w te mouri, e m konnen w leve, e m konnen w ap reviv jiska mentenan, e w ap reviv pou toutan gen tan, e w ap reviv jiska lafen di mond. M ap mande w kounye a Dye damou, pran defans zanmi entènot nou yo, kanpe pou yo Yawe, avèk yo Jezi. M salye prezans ou Jezi. M salye kapasite w Dye damou nan lavi chè ami nou yo. M ap mande w kounye a Dye damou nan lè sa a. Gen de jèn fi k pa ka dòmi byen. Pase gon mesye minwi, gon madan minwi k ap vin kouche avè yo. M ap mande w kounye a Dye damou anpwazonnen lavi yo kont tout dyab rasyal. Fè lavi jèn fi yo tounen dife. Prezève lavi yo, kache yo, kouvri yo, bare yo Jezi. Gen de jèn fi k santi yo pa kapab ankò. Lè swa y al dòmi, y al dòmi tout an perèz. Paske gon espri k ap mache dèyè yo pou fè yo mal. Mwen deklare kounye a kèlkeswa espri k ap pouswiv ou, ke dife syèl la tonbe sou li, l boule l. Kèlkeswa espri Danbala Jezabèl, espri ogou feray k ap mache dèyè w, m deklare o non de Jezi Kris ke amèn wi, men byen lapawòl fè m konnen, invoquez voix du sein de la détresse, mon bras puissant te sauvera. E kounye a m envoke w nan lavi de jèn fi, de jèn gason ki gen desizyon pou fè levanjil, men baka ledyab mete yo an kaptivite. Mwen deklare kounye a menm, dans le nom puissant de Jésus Christ, kèlkeswa fòs k ap goumen kont jèn jenès yo, m deklare ke le sang de Jésus efase yo, ke le sang de Jésus barikade tout baka, ke le sang de Jésus debloke, amèn, tout òm de Dye ki an kaptivite anba men demon, m deklare levanjil pou yo fè, m deklare lan syèl yo prale, kèlkeswa jan sa ye, m deklare fò yo wò dan laglwa, kèlkeswa jan sa ye, gen de baka k ap pouswiv yo, m deklare yo tonbe san fòs. Kanpe avè nou Jezi. Ou se kòmansman e lafen. Ou se premye e dènye. Mande w kanpe pou nou Yawe. Aji pou nou papa. Mwen mande w bare, mare, arete, chase tout vye move nouvèl ki ta sipoze antre nan zòrèy ou kounye a. M deklare ke le Sentespri de Dye anvwaye tout vye nouvèl. O non de Jezi Kris. Amèn. Zanmi m Bondye beni w. Bondye kouvri w chè entènot. M deklare sou lavi w frè m levanjil pou fè. M deklare epe pou ou. M deklare epe pou fè levanjil. M deklare fòs Bondye tonbe nan lavi w pou fè levanjil. M deklare ke dimansyon syèl la akonpanye w. M deklare ke doub tranchan, amèn, tonbe nan men w. M deklare sou lavi w nan syèl ou prale kenpòt jan sa ye. M deklare kenpòt jan sa vini nan syèl ou prale. Kèlkeswa jan sa ye, ou pral demera Jezi. Kèlkeswa jan sa ye frè m, kèlkeswa jan baka vle l, se pou anlve. Kèlkeswa jan baka fache, se pou pase pi wo pase l. O non de Jezi Kris, la droite de l'Etènèl manifeste sa puissance. La droite de l'Etènèl est élevée. Mwen deklare kounye a ke la droite de l'Etènèl goumen an favè w. Ke la droite de l'Etènèl, amèn, an kòlè an favè w. O non de Jezi. Ou son beni dan le non pwisan de Jezi. M deklare w son beni. M deklare w son beni frè m. M deklare w pa ka nan lis moun baka ap kouche avè l nan dòmi an o non de Jezi. M deklare w pa ka nan lis moun y ap voye espedisyon paske Jezi pran defans ou. Zanmi w pa ka nan lis moun baka ap dejwe a. Ou. Ou pa ka nan lis moun dyab la vegle je yo. Ou pa ka nan lis moun ki nan ipokrizi ankò. M aktive la le sang de Jésus frè m. Ou pa ka nan lis moun k ap kouri pou baka nan dòmi ankò. Ou pa ka nan lis moun zonbi ap fè pè lannuit. M deklare kote w kanpe se pou baka pa ka pase la. Zanmi mwen deklare sou lavi w kote w kanpe se pou ti jan petro pran kouri. Kote w kanpe se pou mèt minwi bloke. Kote w kanpe se pou amèn. M deklare menm non yo site nan yon kay. Si te gen malad nan kay la se pou l geri. Amèn. Frè menm non yo site nan yon zòn. Se pou zòn nan an pwoteksyon. O non de Jezi. Zanmi m pa bliye abòne ak kanal la. Dye pap manke pa beni w. Mwen salye prezans Bondye nan lavi w. Amèn.